Yeah, bagay yo vin fèt yon ti jan brèf pou nou tou. Li vin yon ti jan krazan tou. Paske pa bliye, nou vin ap fè yon bagay kòmsi, se kòmsi nou tout la. Alright, ok. Ke m se ke m a ba w repons demen si w vle. Men, m a ba w repons li. M konprann ou. Ou ap kouvri nou? Non, mwen menm pwoblèm nan. DJ Stark! Happy birthday chérie! Medam yo, nou la avè m, nou la avè m, nou la avè m. Èske nou la, nou la avè m? Nou la avè m. Èske nou la avè m? Ok. Tout sa m fè, nou fè, nou menm bagay la. Ale! 1, 2, 3. Poze, poze. Gad on djaz! Gad on djaz! An nou djaz bèl papa! Nou mèt poze, nou mèt poze. Sa se le konpa! Sa se le konpa! Bò dwèt mwen bon. Bò goch mwen bon. Bò dwat mwen bon. Ti Claude cheri dedouble tonnè. Konpa. Woy! Lage! I love it, I love it. Woy! Ti Claude chéri, dedouble konpa, dedouble konpa. Se bagay sa k renmen wi. Happy birthday Stax. M al bale. Si gen fanatik Kai ki la. Si gen fanatik ki konbèt. Bonsoir à toutes et à tous. Bonswa super branche Radio Cosmos FM yo. Bonswa kèlkeswa zanmi m kote w ye sou planèt lan kap gade nou oubyen kap koute nou. Blako di w bonswa, merci d'être avec nous cet après-midi. Avan nou pati tou paske karavàn nan pral pati la, karavàn nan pral demare an gran ponp. Dizon, avan nou demare, n ap salye kèlke zanmi nou wè gentan branche nou. Enos Julien, bonswa le gran Enos Julien, baz zanmi pa radyo a. E poukwa pa Staobens, ki Tèveli, Telisnò. Lak la di w bonswa. E answit, Nathanaël Jean Pierre, bonswa. E Jean M Vital, baz zanmi radyo a, bonswa mon gran. Se bon konsa. Nan Brooklyn la, si gen fanatik kay ki la. Si gen fanatik k ap pran plezi yo la aswè a. Si gen Ayisyen k reprezante la aswè a. Si gen Ayisyen ki fyè ke se Ayisyen yo ye. Donald Trump lanmèd, leve de men anlè tonnè! Woy! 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 I like it so far. Son lòt djaz ki la. Kite l mache, kite l mache. Sa fèt bon. DJ Will. Medam yo, nou konn bagay la. Nou p ap raz nou, depi n la nou p ap raz. N ale, n ale, n ale! 1, 2, 3! Sa se le konpa! JP Chery dedouble djaz la! Sa bon! Anti Chery! Mwen renmen sa. Ou ka fè 2 zòt nan konsa. Woy! Bonsoir à toutes et à tous. Super branche Radio Cosmos yo, zanmi pa nou à l'instar de Eddy Etienne e tout zanmi ki branche nou un peu partout, la France, Canada, les États-Unis se lakay nou, e Haïti, Mireille Lubin, la belle Mireille Lubin, Blacko te di un grand bonsoir. Disons, on est vraiment content d'être avec vous cet après, d'être avec vous cet après-midi. Disons, aprèmidi an te gen anpil bèl boul, e gran piblik la di konsa Black, m ta renmen w fè yon ti ou pale de afè foutbòl sa t sot debite la, ki sot jwe la, kote ke te gen yon bèl randevou, te gen yon gwo randevou la, kote ke Paris Saint-Germain te resevwa le Real Madrid de Zinedine de Zizou. Ok, de Zizou. Mezanmi, ba yo soti nan fason dwòl de pou lekip madrilèn nan. Kote ke le Paris Saint-Germain ekraze le Real Madrid sou yon skò de 3 bit a 0. Mezanmi, sa vrèman, epi prive de Neymar, de Cavani e de Kylian Mbappé. Sa vle ke 3 jwè sa yo absan, menm si sa pa fè Paris Saint-Germain anyen pou l ekraze le Real Madrid de Zinedine Zidane, se yon skò de 3 bit a 0. Se 3 bi, premye gòl la te make pa Angel Di Maria, dezyèm gòl la toujou pa Angel Di Maria, e twazyèm gòl la te fèt pa Thomas Meunier. Dizon, se konsa bagay yo fini, kote ke nou ka di ekip Real Madrid lan, ekip Paris Saint-Germain an te alinye konsa, Keylor Navas, gadyen, Thomas Meunier, Thiago Silva, Presnel Kimpembe, Juan Bernat, Marquinhos, Idrissa Gana Gueye, Marco Verratti, Pablo Sarabia, Mario oubyen Mario Icardi, Angel Di Maria. Se konsa fòmasyon parizyèn nan te kanpe devan lekip Real Madrid la ki te gen sou Eden Hazard, Karim Benzema, Gareth Bale, James Rodriguez, Casemiro, Toni Kroos, Ferland Mendy, Eder Militao, Raphaël Varane e Daniel Carvajal. Te gen nan bi Thibaut Courtois. Dizon, admeton ke ekip madrilèn nan te byen kanpe konsa oubyen te bay yon ekip toutafè, m pa ka di kòman, paske prive de Ramos, nou konnen Ramos se youn nan pilye ekip la, kote ke se yon nèg ki gen yon bèl poumon, kote ke Ramos te pat la, e lòt brezilyen an, kòman n rele ankò a, e nimewo 4 lan, misye pat la, se ke nou ka di ekip, e nou ka di Sergio Ramos pat la, Nacho pat la, e Lucas Modric pat la, e Marcelo pat la, Marco Asensio pat la, sa vle ke nou ka di ekip sa te prive, menm jan ekip Paris Saint-Germain an te manke 3 poumon yo, nou ka di Real Madrid te manke anpil gwo nan gwo nan pami lè gran yo tou. Dizon, se konsa l fini, se yon skò de 3 bit a 0, e dizon nou ka di, mezanmi, bagay yo fini mal, kote ke Real de lansyen ekip de Ronaldo, bagay yo fini mal, kote ke yo kale le Real Madrid sou yon skò de 3 bit a 0. Dizon, n ap kontinye avèk, ki te gen dèbi nan gwoup sa, toujou nan gwoup nou rele gwoup A, kote ke klèb Brugge t ap rankontre avèk Galatasaray, kote ke yo fini sou yon skò de 0 a 0. E pou gwoup B a, gwoup B a te gen Olympiakos avèk Tottenham, nou te gen Bayern de Munich avèk Crvena Zvezda. Nou ka di se 2 ekip sa ki te jwe nan gwoup B a, kote ke nou ka di Olympiakos avèk Tottenham Hotspur fini sou yon skò de 2 bit a 2. Sa ke, bonsoir la belle Simone, comment vas-tu la belle? Dizon nou ka di, li fini sou yon skò, oubyen sou yon skò parite 2 bit a 2. Sa ke Tottenham fè match nul avèk Olympiakos de 2 a 2. Epi nou ta ale pi lwen, de lòt kote, kote ke Mankinyen yo, an lokirans Bayern Munich, Bayern de Munich te kenbe yon ti ekip, Crvena, li bat li 3 bit a 0. 3 bit a 0, nou ka di premye gòl, premye bi an te make pa Kingsley Coman. Dezyèm gòl la te fèt pa Thomas pa Robert Lewandowski e twazyèm gòl la te fèt pa Thomas Müller. Dizon, se yon skò de 3 bit a 0, kote ke pa t gen batay, pa t gen, bagay la pa t rèd menm. N ap fè yon tounen paske li parèt ke gen yon moun k ap frape nou. Mezanmi, mezanmi, epi Sonson, pou kiyès fanm sa ye? Fanm sa pa pou vagabon. Pou kiyès fanm sa ye? Fanm sa pa pou vagabon. Woy! Pou kiyès fanm sa ye? Se fanm sa pa pou vagabon. Pou kiyès fanm sa ye? Fanm sa pa pou vagabon. Woy! Leve! Leve! Woy! Kite l mache. Aki, kite l mache. Kite l mache, kite l woule. Si kontan, rele anmwe! E sa bon chèf wi. Wap byen fèl wi la. Oh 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 oh. Woy! Aki ki ki kite l mache se. Chire djaz la, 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 chire djaz la. Woy! Men, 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 men konpa. Kite l mache. Kako djaz nan peyi tonè. Danse, danse, danse. Tou dwat, tou dwat, tou dwat, tou dwat. Sa tranble wa, toujou wa. Epi geto pa bwa. Toutan, toutan. Hello, Robotin. Wi, piti. Koula, koula. Lage l mwen, lage l mwen, lage l mwen. Danse, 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 danse. Danse, m ap danse la, wi. Wi. Nou pa ka ret chita, nou pa ka ret chita. Mesye, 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 Siri, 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 Siri kole a fwa. Kite l mache, se. Atansyon, souple. Se bodo, bodo, wi, wi, Siri. Jodi a, jodi a m konnen. Bonswa Rudy Lomera, Frederic, Jean Fregens, Black di w bonswa. Jodi a m konnen Rudy Lomera fete paske jwè pa l la, an lokirans Di Maria, mesye sa byen pèfòme, paske mesye sa m sonje mesye sa kan ap di li te gen chans pou l te jwenn avèk Di Maria, kote ke mesye sa kan ap di se yon nèg ki trè koutwa, se yon nèg ki ke li te trè alèz avèk li nan lakou Arjantin. Dizon, m panse, tu étais là, tu étais content aujourd'hui, ah, mon grand Rudy Lomera? M konnen w pa pale, men m konnen avèk yon kè ranpli de jwa e de kontantman, kote ke lè w wè le, Paris Saint-Germain kraze Real Madrid sou yon skò de 3 bit a 0, m panse w dan lajwa kanbyen menm. Peter, Pierre, zanmi pa nou baz, bonswa le grand Peter Pierre, e poukwa pa Simone, baz, manman radyo a Simone Pierre, Black la di w bonswa e la. Kòman w ye la bèl Simone? E Nathanaël Jean, bonswa la bèl Nathanaël Jean. E poukwa pa zanmi pa nou, zanmi pa nou, Chama Doktè Alcin, Black la di w bonswa. Byenvni abò sou karavàn nan. E Kenneth, e Kenneth Boyo, Exantus, Black la di w, zafè pa nou, zanmi radyo a, byenvni. E poukwa pa Liliane Lozier, bonswa la bèl Liliane Lozier. E nou ka di bonswa a tout e a tous. Sipè branche nou yo ki branche nou enpe patou. N ap di yo bon bagay. Gen yon moun ki frape nou, n ap ekskize nou. Ou di Lòmera, se yon gran pami lè gran ou ye. Pandan n ap pale konsa, ou te ka ede nou, rele nou sou sou telefòn radyo a ki se 754 249 227 49 17, epi ou te ka entèvni. Lè sa w te ka ede nou bagay pou nou ta fè spò a, paske mwen spò pa, m pa, fò m di w sa, m jis ap fè yon ti bagay pou m ka mete gran piblik la okouran de sa k soti nan spò a. Men ou menm se zafè pa w sa ye ou di la, Lòmera. Ba nou chans la zanmi m. Rele nou sou radyo a la, sou 227 49 17 la, 227 754 227 49 17, epi n ap mete w an dirèk, kote ke w ap gen chans pou te ka fè yon ti pale avè nou de koze spò a. Dizon ki t ap byen bon pou nou, paske nou konnen se zanmi radyo a w ye, se pitit radyo a w ye, e nou panse se t ap yon bòn choz. Dizon, n'hésitez pas de le faire, le grand Rudy Lormera. Faites donc, en nous appelant sur le numéro, sur le 754 227 49 17. Ce sera un plaisir pour moi ke m t ap genyen Rudy Lormera e ki t ap fè entèvansyon pou nou. Dizon, n ap tann kòl ou, zanmi pa m. Faites donc, Rudy Lormera, paske nou konnen se zanmi radyo w ye, e se yon nèg, se yon gran pami lè gran ye, e se yon gwo konesè w ye nan afè spò a, pandan ke n ap fè yon ti rapèl pou gran piblik lan de koze spò a, kote ke jodi a nou ka di le Real Madrid tonbe sou yon skò de 3 bit a 0, e klèb Bridge te rankontre avèk Galatasaray ki fini sou yon skò de 0 a 0, e ke Olympiakos te rankontre avèk Tottenham, kote ke l fini 2 a 2, e Bayern Munich ki jwenn avèk yon Civena, epi Bayern de Munich kale sa sou yon skò de 3 bit a 0. Dizon, n ap kontinye toujou nan gwoup C a, nan gwoup C a, kote ke Dinamo Zagreb te rankontre avèk Atalanta, li kale l 4 a 0, e Shakhtar kontre avèk Manchester City, kote ke Manchester City kale Shakhtar sou yon skò de 3 bit a 0. N ap kontinye toujou kote ke dèbi, le derby, an 10 jou ankò, lè nou pran le Real Madrid fas avèk le Paris Saint-Germain, se te yon dèbi, e kote ke nou ta pral di un match dans le match, e an lokirans, nou ka di sa se youn nan gwoup de la mò yo tou, nan gwo gwoup yo, kote ke l'Atlético de Madrid te rankontre la Juventus de Turin lakay li, kote ke te kon bèl boul, nou ka di yon boul, yon match boul ase konpak, kote ke nou ka di se yon match ki jwe san pran souf, kote ke boul tonbe, gason tonbe, epi kote ke yo pa t reyalize anyen, chak moun fè yon ti pwen, kote ke tout moun t ap travay pou 3 pwen an, kote ke Atlético de Madrid fè match nul avèk le Real, avèk la Juventus de Turin de Ronaldo, le grand Ronaldo, menm lè l'âge amène la raison, mesye sa toujou an penpan, mesye sa toujou ap fè zafè l, ap fè bagay, kote ke nou ka di, menm lè mesye a te parèt yon ti jan pal sou teren an jodi a, kote ke nou pa di l pa jwe non, men ou konnen mesye sa toujou ta renmen make, depi mesye sa pa make, l pa santi l kontan. Kan donk, gade yon lòt ankò, le grand Wilfried Brutus. Wilfried Brutus, se yon nèg ki nan spò, ki konn ap byen pase, ap byen fè l sou ond ki radyo sa, nou pa bezwen bagay. Se t ap yon plezi pou nou lè n ap fè koze, ti koze spò, kote ke nou t ap gen Wilfried Brutus oubyen Rudy Lormera ki t ap entèvni, ki t ap ede nou fè sa, paske mwen menm, je peux vous dire, mes gars, je suis pas l'homme, je suis pas l'homme du sport. M konn jwe boul wi, men m pa konn fè spò. M pa yon kwonikè spòtif. Dizon, puiske jodi an te gen match, menm jan avèk yè te gen match kote ke nou t ap pale de sa t soti nan spò yo, se nòmal nou gon radyo, nou vrèman pa gon, nou gon schedule ki konsidere ki varye e ke kote ke nou menm, se nou fè le plèzi pou nou toujou kenbe gran piblik nou an e enfòme de sa k ap fèt nan mond foutbòl la ou tanto nan mòd, nan afè e nan nouvèl nasyonal oubyen entènasyonal. Depi nou jwenn yon nouvèl nou konnen k ap fè mous oubyen k ap fè la une, nou toujou kenbe gran piblik nou an enfòme. Men mesye, kankou yon nèg kankou Rudy Lormera, Wilfried Brutus, nou t ap gen plas nou la, kote ke lè n ap pale de spò, oubyen nan peryòd sa yo menm, ey, Si nou ta ba nou yon chans kote ke nou te ka rele nou, nou te ka jwenn yon posiblite pou nou ta diskite avèk nou, lè l fè yon lè, nou te ka rele nou, lè n ap pale de spò, pou nou ta jwenn nou avèk nou, ti mesye, ce sera un plaisir pour moi. Je suis pas égoïste, mes gars, mes gars. Dizon, n ap kontinye, kote ke nan menm gwoup D a, nou di gwoup D a te gen Atlético de Madrid ki rankontre avèk la Juventus de Turen, kote ke match lan fini sou yon skò de bi de 2 a 2. E n ap kontinye nan menm gwoup sa, kote ke Bayern Leverkusen, oubyen Bayern 04 Leverkusen te rankontre avèk Lokomotiv de Moskou, kote ke Bayern Leverkusen tonbe sou yon skò de 2 buts à 1, lakay li ankò, kote ke Lokomotiv Moskou bat li 2 buts à 1. Dizon, se konsa gwoup yo ye, kote ke yè te gen match, jodi a gen match, se nou ka di se nan Lig dè Chanpyon an, kote ke nou pa konnen kiyès k ap chanpyon, kiyès k ap pli fò, men sè si ke n ap asiste avèk bon boul. Mwen menm m ka di nou, kote m ap pale avèk nou an, san m pa ba nou manti, m se yon fan, m se yon fan, yon fan enkondisyonèl de Barcelone, men sepandan, m ka di w yè, nou ka di Barcelone n'était pas à la hauteur. Premye mitan an te plizoumwen, dezyèm mitan an, lè yo vin moute Messi an, nou ka di Barça te wè tout lè koulè. Men plus de peur que de mal, li jwenn yon grenn pwen, li pli bon pou li paske se te an deplasman li te ye, nou ka di ceci est bon pour le Barça. Men n'était pas ça, nou ka di Barça, kote ke jwè a rate penalte a, gadyen an kenbe li, e etan mwen menm etan fanatik Barça, pou mwen menm penalite sa ta dwe choute. Paske gadyen Barça, le portier allemand, gadyen pòtye a, li deplase avan boul lan choute. Sa vle ke li pa gade lign nan, lign de bi an, avan boul la choute, li gentan deplase, sa vle ke li pran maksimòm ni. Sa vle ke lè w pran maksimòm ou nan yon foutbòl, ou bay anpil avantaj lè jwè sa pran maksimòm ni. Wi, Ter Stegen te pran maksimòm ni avan ke jwè a te choute boul lan. Dizon se sa t fè nou ka di li gen chans li kenbe boul lan. Si se mwen menm, etan arbit, m t ap fè boul sa rechoute paske Ter Stegen pa t byen soti, li pa t soti nan lè pou l soti, li deplase avan boul la choute. Dizon, se remak sa m ka fè, men ankò yon fwa m di nou, m pa fanatik fou, m se yon fanatik san pwoblèm de Barça, men sepandan, lè gen repwòch fò nou fè, nou ka di le Barça yè pa t vrèman a la hauteur. Yo te jwe yon match à qui mieux mieux. Yo t ap defann yo pou yo pa t pèdi. Men yo pa t ap jwe, an nou ka di premye mitan an te plizoumwen yon match ki te ekilibre. Men dezyèm mitan, nou ka di le Barça nan 25 minit de dezyèm mitan, nou ka di Barça wè tout koulè, men pli de pè ke de mal, li jwenn yon match nul ke li t ap chèche, li jwenn li. Nou di mèsi pou le Barça, mèsi le Barça gen chanse. Men n'était pas ça, nou t ap di se t ap lanmò dan lam kote ke Barça te ka pran nenpòt 2 oubyen 3 a 0. Dizon, ankò yon fwa m di nou, gran piblik lan, mwen menm k ap pale an la, m se fanatik Barça, men m pa yon fanatik ki fou. M ta swete kwonikè espòtif a l'instar de yon gran òm, kankou Roudy Lormera, kankou Wilfrid Brutus, mesye sa m wè lè y ap fè travay, yo fè bèl travay. Mezanmi kontinye nan menm lanse sa, paske m pa renmen kòm se nèg la, le fèt ke l se fanatik Real Madrid, li fanatik Barça, oubyen l fanatik Brezil, Argentine, kounye a lè ekip li ap jwe, Roudy Lormera, lè mesye sa te konn nan radyo, kòman radyo a te rele ankò a, radyo sa, radyo bèl longè a, yon radyo m regrete anpil, ki t ap byen pèfòme, kòman radyo a te rele ankò, radyo sa, e lè m te tande Roudy Lormera te konn ap pèfòme, mesye sa te konn byen fè l, li te konn byen pase. Dizon, se konsa, e ensi de swit, Wilfrid Brutus tou, mesye sa, se youn nan mesye nou ka di lè l ap pale tou, l toujou pale d'une façon normale. Ankò yon fwa m di nou mesye, mwen menm m ap fè remak, men ankò yon fwa m di nou, mwen pa yon kwonikè espòtif kankou à l'instar de nou menm. Nou gen dwa pa t al pran ni, men lè n ap pale, mesye, fò m di nou sa, nou fè travay la byen. Men mwen menm, Black Roro, m pa yon kwonikè espòtif. M tou senpleman, nou nan radyo, fò radyo ap enfòme gran piblik lan, fò pase nou gen anpil moun ki renmen foutbòl, fò nou fè radyo a fè travay kominote a. Paske notre émission, nous avons une mission vraiment toutafè laj. Ok? Misyon nou an laj. Enfòme, edike, sa ke nou gon bann nou misyon nou, sa ke tout sa k posib pou nou fè pou gran piblik nou an, fò nou fè l paske nou gon on fan. Depi ke nou branche pim a nenpòt lè an, piblik la avè nou. Dizon, kèlkeswa sa t ap fèt an, oubyen yon dosye k ap fè laktyalite an, fò nou fè gran piblik lan konnen. Nou prale, n ap fè on ti pase Ayiti. Ayiti kounye a la twouve l nan yon sitiyasyon on ne peut plus, kote ke nou pa konnen kòman Jovenel Moïse ap fè, Jovenel Moïse ap fè pou l remete pèp la gen konfyans nan li, paske nou ka di de nos jours, nou ka di sitiyasyon an vrèman kawotik pou prezidan peyi nou an. Kote ke nou ka di yon sitiyasyon on ne peut plus, yon sitiyasyon kote ke nou pa ka konprann, e nou ka di bagay yo tèt chaje. Simone Pierre, moi aussi, ok? Mwen menm tou, Simone, mwen manke w, mwen menm tou, tout lòt bagay yo, ok, dakò, makomè? Wi, dizon nou ka di, peyi an twouve l nan yon sitiyasyon on ne peut plus. Tout pitit peyi a ap kite peyi an, sa k pral Sendomeng, sa k gen viza oubyen sa k ka ale nenpòt kote pou l ale an, li prale. Dizon, se vrèman lamantab, se vrèman yon sitiyasyon ke nou ka di peyi nou an twouve nou ki pa vrèman nòmal. Men sepandan, nou konnen gen yon gran Dye de linivè ki pa ko di dènye mo li, rien n'est pas encore dit, c'est sûr que Bondye gon dènye mo pou l di pou Ayiti paske m pa kwè se nou t ta pi devèn pou nou ta twouve nou tout Ayiti nou ka di Ayiti se yon bèl fanm ki pa gen chans tout gason l pran ki pase l nan betiz sa ke nou pa nou ka di konbyen syèk deja nou endepandan e ke nou pa janm reyalize anyen e tan pou nou ta fè yon jan pou nou ta voye peyi nou moute, pou nou ta chanje peyi a, pou nou ta chanje sistèm yo, pou bagay yo ta mache yon jan nòmal pou nou, dizon, se mal nou prale de mal an pi au jour le jour. Kote ke, si mwen menm m gen pouvwa, oubyen kèlkeswa kote m ye a, m toujou ap fè yon jan pou m gen plis pouvwa, pou m gen plis mwayen, pou m kapab wè peyi, wè tèt mwen, men m pa wè peyi. Mezanmi, bagay yo dwòl. Bon, mwen menm, etan, si m t ap bay yon konsèy pou peyi pa nou, kote ke ki twouve l an sitiyasyon, m vwè, il est vrai, bagay yo dejenere nan men Jovenel Moïse, men si m te li menm, si m te peyi an, m t ap bay Jovenel Moïse, nou t ap fè yon chita avèk Jovenel Moïse, nou t ap di l, nou t ap ba li pou l fini, pou l pran, pou manda l la te gen pou l fini an 2000 konbyen, li t ap fini an 2020. Kote ke l t ap kite lòt 2 zan nan pase, sa vle ke an 2021 eleksyon, 2022 pou moun k ap pran pran, li t ap kite tan nan pase pou l ta bay, pou l ta bay moun peyi an chans pou yo ta pran mayèt la nan 2020 nan men l. Kote ke 2020 sa, yo pa t ap fè eleksyon. Ayiti pa t ap bezwen eleksyon, Ayiti t ap bezwen yon konsèy kote ke ki t ap la pou yo ta bay chans pou yo refè konstitisyon an. M te ka di amande, men amandman an gen anpil lwa ki pa ta dwe nan konstitisyon sa. M t ap refè konstitisyon an completely. Konplètman m t ap refè konstitisyon an, kote ke m t ap pran 2 zan sa pou nou, kòm se 2 zan, pou nou refè tout bagay nèt, e nou pa t ap bouje a yon seri de moun pou yo pa kraze sistèm peyi an. Paske gen moun, lè yo fè politik, y ap fè politik pou yo. Yo fè yon politik, kòmsidire, menm lè y ale, menm lè bagay, yo konnen yo bezwen pouvwa. Nou pa t ap fè nou pa t ap fè konstitisyon sa avèk jan de moun sa yo. Nou t ap pran de moun, de granmoun. Nou t ap fè yon konsèy dè saj, bay dirije peyi an pou 2 zan, epi eleksyon, epi konstitisyon ap refèt, kote ke tout bagay, kèlkeswa sa nou wè nan la, nan, paske ki sa k fè yon peyi? Sa k fè yon peyi, se lè ou fè yon peyi kote ke ou pa gen patipri nan peyi an. Pa gen patipri nan konstitisyon an, konstitisyon an fèt, se yon konstitisyon k ap fèt pou tout moun jwenn. Pou tout moun, kèlkeswa opozisyon, kèlkeswa moun ou ye a, w ap jwenn pa w ladan l. Si w bon, w bon, Si w pa bon, ou chire. Men, peyi a avan tou. Sa e ke, jan m di nou an, peyi a t ap pran 2 zan pou l fè yon refòm konplètman. Refòm konplèt lan, kote ke konstitisyon nou t ap refèt, e menm kòd penal nou t ap refèt, kòd sivil nou t ap refèt, paske nou gon seri de pèn, nou gon seri de lwa ke nou di, sitou nan kòd sivil lan. Lè w ale, lè w ap etidye la pwosedi sivil, pwosedi sivil lan gon seri de bagay, kote ke kòd sivil lan li menm, kote ke nou konnen an matyè de dwa, gen dwa penal, gen dwa sivil. Dwa sivil lan kote ke lè moun nan fè enfraksyon an, dwa penal la se poutèt sa yo pene l, dwa sivil lan, yo fè l peye amann. Amann sa ki on se de bagay 1 goud oubyen 200 goud oubyen 50 goud, non. Nan plen 21èm syèk sa kote mond la ap evolye, lajan ap moute, lajan ap moute tèt nèg, anpil bagay ta dwe chanje. Epi, gon se de bagay, gon se de lwa ki ta dwe chanje nèt pou nou vin avèk de nouvèl lwa k ap bon pou peyi a. Afè, ok, konstitisyon 86 la te di, makout pa ladan l. 10 an pou makout fè deyò. Tout jan de bagay sa yo, m konnen gen, ki lè sa yo te amande konstitisyon an, li poko janm bon toujou. Gen anpil lòt bagay ki merite pou chanje. Menm sou lide afè dizyèm nan, afè oubyen nou menm ki nan dyaspora pa ka vote a, tout jan de bagay sa yo, fò yo ta antre nan konstitisyon an. E moun kounye a la k ap, on nèg ki nan politik, ki nan pouvwa, ki pa, ki aprè eleksyon, fò yo ta ka fè odit, aprè moun sa fin pase, fin jwi manda li, fò yo ta ka fè odit pou yo konnen konbyen kòb, swa yo t ap gen de lwa t vote, swa kote paran l, oubyen kote pwòch li, pou yo konnen moun sa yo, pou yo tyeke akawont moun sa yo, tout bagay sa yo, pou yo ka wè. E moun sa aprè li fin fè pouvwa l lan, pa t ap gen dwa pou moun sa al viv an egzil, epi mo egzil pa egziste, pa t ap egziste nan konstitisyon m nan. On nèg pran manda, li t ap toujou egziste, e nou t ap jwe yon wòl tou, depi moun nan al nan eleksyon, fò li rete pou 5 an nan. Peryòd. Epi afè premye minis lan, m pa t ap nan premye minis. E pou senatè, depite, premye minis la m pa ladan l. Prezidan k moute a, l ap vini avèk yon vis prezidan. Depi prezidan an moute, otomatikli, vis prezidan nan tou pase. Si se demokrat ki pase, l ap di demokrat la. Si se pati Lavalas ki pase, Lavalas a tout premye minis, aprè a tout senatè l la. Yo gen dwa fè premye minis, wi, men premye minis lan l pral konvèti an vis prezidan, le poukwa paske depi prezidan an moute, li tou moute avèk, e n ap toujou travay sou menm sifraj inivèsèl la. Men sepandan, n ap fè li nan yon lòt sans, n ap fè li kòmsidere kote ke nou konnen son, an Ayiti, gon sistèm bikameral. Bikameral la kote ke le senatè, le sena e la chanm dè depite. M t ap elimine afè chanm sena e chanm depite sa. Dabò, si yo t ap egziste, afè pou w ap bay nèg la kay, pou w ap ba l machin, non. Se yon dyòb l ap fè pou peyi an. Se yon dyòb l ap fè. L ap touche kòb li, li pa ka, ou pa ka se ou menm k ap ba l kòb. Dabò, politik nou yo pa byen fèt. Lè nèg la ap vote dè lwa, wi, nan tout peyi di mond, lè y ap vote lwa, gen konpwomi ki fèt. Men gen dè lwa k ap pwofitab pou le peyi, non. Fò nou ka wè le peyi dabò. Nou menm, nou menm, nou zòt Ayisyen, nou pa fè konpwomi devan blan, men depi se Ayisyen, se konpwomi pou fèt, se kòb ki pou mete. Tandiske devan blan gen kòb, blan bagay, depi blan vin avèk on rezolisyon, avèk yon desizyon, Ayisyen an nèke parèt, pyès blan. E an politik, se banm m a ba w. Se banm m a ba w. Li pa bezwen kèlkeswa nasyon l te ye a, blan an di w konsa, l ap gade w, l ap fè tèl bagay pou ou, ou menm fò w ka mande l kisa ou li menm w ap jwenn an retou. Ilèvre w ap jere pouvwa w, men jere pouvwa w la, fò nou pa depan de blan. Fò nou pa dakò aksepte ke moun nan, li nan pouvwa a, poutèt yon viza, li vle vann peyi a. Tout jan de bagay sa yo, konstitisyon an, nou ta dwe mete, bon mwen m t ap mete konstitisyon an an veyez. M t ap fèmen konstitisyon an nèt, epi m refè konstitisyon an nèt, sa vle ke m fè yon nouvèl konstitisyon. Sa vle ke Ayiti se sa l bezwen. Kite Jovenel Moïse fin fè fin rete pou 2020, bay peyi a yon chans, e ouvè peyi a, di Jovenel Moïse, nou, bon, ok, nou dakò, nou siyen yon trete avèk ou, apati de 2020, tèl lè, tèl lè, se mwad mas 2020, oubyen se mwad fevriye 2020, oubyen se mwad jiyè 2020, pou l bay peyi a. Bay peyi an, epi n ap pran peyi an, aprè 2020 sa a, pou nou kraze, nou pa nan afè ranje konstitisyon non, non, m pa nan afè ranje konstitisyon. Aboli. Aboli la konstitisyon, vin a yon nouvèl konstitisyon. Nouvèl konstitisyon sa a, n ap pran tan nou pou nou fè konstitisyon sa a. Ranje tout bagay, konprann? Ranje tout bagay ki dwe ranje. E kounye a la, si nou pral genyen, sa vle ke konstitiyan nou yo, m pa konn kiyès n ap chwazi, oubyen kòman n ap chwazi konstitiyan nou yo. Men, si n ap chwazi de konstitiyan, moun k ap fè konstitisyon an, se de moun ki granmoun, ki pa bezwen nan pouvwa, ki pa bezwen pouvwa ankò. Ki pa bezwen pouvwa. Yon ansyen jij, lè m di w sa, yon ansyen jij de kasasyon, yon se de granmoun ki fini, ki pa bezwen pouvwa ankò, se moun sa a nou mete kòm tèt pansant, yon ansyen pastè ki retrete, e de moun sa yo ke nou pran ki pou fè konstitisyon nou an. A lèd de sa, nou te ka di, t ap gen yon peyi. T ap gen yon peyi kote ke nou t ap, nou pa t ap gen, peyi a pa t ap gen patipri. M t ap, mwen menm m di w wi, m pa di pou yo pa kraze senatè oubyen depite non. Si wi, yo t ap kenbe yo. Dabò, m kwè se 2 senatè, non, yon sèl senatè pa depatman, m kwè. Ya, m pa raple m bagay sa yo, m kòmanse bliye bagay sa yo. M pa vrèman bagay, but, ok. Mwen menm, m t ap fè linyon, non, m kwè 2 senatè pa depatman. M kwè mwen menm, m t ap fè li nan yon fason, si t ap gen senatè, senatè a, afè pou se peyi a k ap ba l machin nan, non. Se yon djòb l ap fè pou peyi an, li ka achte pwòp machin li, paske l ap travay. Senpleman, t ap gen de lwa, menm jan afè li gen imilite, yo pa ka ba, non, t ap genyen mwayen tou, si l pa reponn avèk djòb li, lajistis t ap odesi de moun sa yo. Fòk te t ap yon jistis, yon jistis ki t ap nòmal, wi, kote ke nou t ap retire tout bagay nèt de kote, tout zigzani, tout patipri, tout achte figi, tout ti sousou pou nou ta retire tout bagay sa yo, wi, pou nou ta wè yon Ayiti nòmal. Paske nos politiciens, ce sont des démagogues, des patripòch. Ni mesye yo pa gen pa vrèman wè le peyi. Men, fò m di nou sa, jan de kandida, jan de senatè, jan de depite, jan de prezidan, oubyen jan de majistra n ap vote yo tou, nou pa ka gen peyi. Paske pou yon moun prezidan, fò l alawotè. Ou pa ka pran nenpòt ki pou mete administre oubyen dirije yon peyi. Paske ou pran yon senatè, yon senatè fò nèg sa, e fò l ta ka konnen li ka prezidan yon peyi. Men lè w gade w pran yon senatè, lè senatè a tèlman mal fòme, pa t menm alawotè. Ban m di nou sa, yon senatè nan nenpòt peyi dimond, fòk se yon nèg ki se yon inivèsitè. Se yon nèg ki pase nan fakilte. Lè m di nou inivèsite a, nan yon inivèsite gen tout jan de bagay. Gen moun ki vini pou jeni, gen moun ki vini pou doktè, gen tout jan de moun nan inivèsite a. Dabò, lakay nou, nou pa gen inivèsite. Kounye a la, moun politisyen sa yo, fò nou ta panse pou peyi an. Fò ta gen, fò afè moun nan fin pran, fin boude, bride manda l la, pou se nan lòt peyi pou l pral jwi lavi sa, jwi lajan sa, nou pa ladan l. Nou pa nan bagay konsa. Moun nan apre w fin pran pouvwa, fò w rete la nan peyi an. Dizon, si nou pa panse l konsa, si nou gon yon venteyinyèm syèk devan nou, kote ke mond lan se fini l ap fini, se pa bagay, nou pa wè lemonn antye imilye nou. Nou vin tounen kanibal. Paske n ap manje moun a moun, n ap manje moun, N ap boule moun, n ap fè tout bagay aux yeux du monde entier, kote ke n ap desann a zewo valè pèp ayisyen. E Ayiti se yon peyi ki fè listwa. Si w ap pale, si w ap pale, e lè w ap pale de listwa, Ayiti se youn nan gwo gwo, sa ke ann antann nou depi 1803 ou pran endepandans. Kote ke Lèzetazini, gen anpil lòt ti peyi la wi. Sa avan e la an 1900 wi yo pran endepandans. Sa ke ou gen 2 syèk deja ou endepandan wi. Sistèm politisyen nou yo fè nou pa janm avanse wi. Nan fè n travay an e kòm se e nan wè pòch, nan kòm se kote nou konnen apre nou fin pran pouvwa, nou pa gen lòt bagay nou ka fè. Men, hey, kòb sa yo nou te ka envesti yo nan peyi an. Men nèg la, li yon sèl espwa, analize w byen, kòm Ayisyen ki pèdi anpil kòb nan bank isit, kote ke li fin met kòb la, blan an si l vle, li jele, li jele, li jele, li jele paspò w. N ap ban monte yon segonn, m ap pale avèk yon moun toutalè. Kontinye balanse, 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 balanse. Woy. Kite l mache, kite l mache, wi. Nou panse l nòmal, nou panse li nòmal konsa? Yon peyi? Ayisyen se yon pèp nou ye tou. E pa yon bann ti bèt nou ye. Lemond antye pa ba nou respè. Poukisa? Paske nou youn pa konprann lòt, youn pa vle viv an frè. Come on guys. 200 konbyen tan nou gen endepandans wi. N ap gade nou nan 2019 wi. Nou pran endepandans nou gen 2 tan, 203 zan wi. Nou depi 1803 wi nou pran endepandans wi. Lè w fè matematik sa 1803 a 2019 na gade konbyen l bay. Konbyen tan sa ou gen endepandans. Gen peyi la endepandan ki pran endepandans la an 1900 k ap vale teren. Poukisa? On se dechire kòm dè chyen. Epi nou gen yon deviz ki bèl ki se linyon fè lafòs. Sa nou fè avè l? Ou ini vre? Mwen ini vre? Nou respekte deviz nou vre? Ditou pa. Mezanmi, nou pa ka, nou pa ka ap pran mond la nan daso. Nou yon mond konsa mezanmi, nou pa ka ap viv konsa. Se pèp nou ye, se moun nou ye. Nou vwayaje. Dirijan nou yo vwayaje. Yo wè tout sa ki bon. Yo wè tout bèl bagay. Kòman fè nou pa ka viv etan moun? Kòman fè youn pa ka respekte lòt? Kòman fè moun pa ka respekte nou? Paske nou tout la, nou pa respekte ke nou gon peyi. Nou pa respekte ke nou son pèp. Tout kote nou pase nou divize. E, epi sa pi rèd la, ou tande deviz nou se linyon fè lafòs. M pa ka konprann. Si l ta, m pa kwè sa, m manti. Bon, nou, ok. Èske se yon moun ki te chwazi l pou nou oubyen nou menm ki te chache l? Si Desalin ta reviv ankò, pou l ta wè souflèt sa peyi l ap pran? Yon peyi l lite pou li, li batay pou li. Nou pa ka, nou pa ka jere l, kote ke yon peyi chaje richès. Peyi a gen tout bagay pou an, li yo di w li gen lò, li gen petwòl, li gen nikèl, li gen ajan. Menm bagay yo di w kòman rele ankò, iranyòm, yo di w se swa ou menm, swa nou 2 peyi nan mond lan sou tè a t genyen l, epi w ap kite l gaspiye, epi w ap vann peyi a pou granmesi, pitit, pwòp pitit peyi a ap soufri, kote ke gen de bon richès pou non peyi, pou pitit peyi a viv, poukisa tout bous nou genyen yo, nou pa mete yo pou leta voye dè espè al etidye nan peyi etranje pou yo kapab, si w gen lò vrèman, si w gen petwòl vrèman, pou yo kapab fè dè rafinri petwòl nan peyi an, pou yo kapab Il est vrai ke m konnen si blan an di w, menm jan à l'instar de an Venezuela oubyen nenpòt peyi a, si blan an pa kolab, se ti peyi ou ye, fò w kolabore avèk grand pwisans lan. Wi, certes. Je dis pas autrement. Paske grand pwisans rete grand pwisans, ti peyi rete ti peyi. Men sepandan, ou kapab yon patwon nan Karayib lan. E nou pran à l'instar de Chavez oubyen Maduro ki se patwon nan Amerik di Sid. Nou zot Ayisyen, nou zot Ayisyen, nou kapab di, nou kapab patwon Karayib lan. Paske si nou gen petwòl, n ap vann petwòl. Paske nou pran à l'instar de Kiraso, lontan ou tande, moun nan pral achte lò Kiraso. Kote Kiraso ini, Kiraso anfòm. Lè w ap gade, moun sa yo pa gen pwoblèm pou yo vwayaje. Paske peyi yo bagay. Men w gon peyi, pa gen izin, pa gen lekòl, pa ki inivèsite, gon inivèsite? Gon inivèsite Ayiti? Timoun, ok, konn, menm nèg la t gen kòb la wi, l ap voye pitit li al etidye Sendomeng. L ap voye pitit li Ozetazini. Tandiske li menm, li gen kòb la, pou, li gen kòb la, li envesti l Sendomeng. Li fè biznis Sendomeng. Oh mon Dye. Senatè blan wi. Tout moun sa yo te dwe atè wi. Moun sa yo yo ap pas kraze peyi w la wi. Pou nèg la gen kòb pou l di m konsa l al envesti l Sendomeng ki lakay ou a vwazen w kote ke ou te okipe l pandan 21 an. Ou son pase se 21 an. Like ou retire ou okipe l pou 21 an, kounye a eta w tèlman kritik pou aksepte ou menm ki son eli, ki son on òm ki kapab ede peyi an, kounye a w ap aksepte al nan kò paske kòb sa yo fè a ou pa vle envesti yo nan peyi w paske peyi an pa ka wè kòb w ap envesti an, kounye a la ou oblije al kache yon lòt kote pou al envesti l lè w sot nan pouvwa pou al viv Sendomeng kote ke w kite peyi w la k ap fin kraze. Kot konstitisyon? Kot konstitiyan nou yo? Pou pa ka gen de lwa, sa ke n ap mete de moun ki nan pouvwa, moun nou gen pouvwa, bonswa la belle, Marie Georges Anne. Moun nou mete nan pouvwa, se moun nou mete ki bezwen pouvwa. Kounye a moun sa l ap fè konstitisyon, l ap fè lwa pou ou. Li pa janm ka fè yon bon lwa paske l ap fè lwa pou pwofitab a li menm. L ap ode, l ap kraze popilasyon an, l ap o pwofi de li menm. Ou konprann? O detriman de la sosyete, la popilasyon. Poukisa? Paske li konnen li pa vle lè l fin pran pou manda l lan pou lalwa, pou yo mete brann lajistis dèyè l. Men kounye a se ta nou menm pou nou konnen konstitisyon nou yo, konstitisyon nou an pa bon. Il a fallu que nou panse pou nou repanse pou konstitisyon nou an. Paske nous avons une constitution. Notre constitution, moun ki te redije l yo, moun ki te, konstitiyan ki te fè l yo, yo te fè yo. Dabò, kisa t on peyi? On peyi tanzantan wi. Menm sa yo rele resiklay la, si w se yon enjenyè ou nan konpitè, chak ane ou ta dwe resikle. Yon peyi tou, chak ane l ta dwe resikle wi. Gen de bagay, gen de lwa ou vote, gen de lwa chak ane, gen de lwa, nouvèl lwa wi. Lè yon moun senatè, senatè a li mete, li gen biwo kèlkeswa kote l ye nan zòn li an wi. Nenpòt sa t pase a l okouran wi. Li menm wòl li, se pou l al fè lwa wi. Pou l al ekri de lwa, de, lè m di w lwa, pwojè de lwa wi, pou l voye l bay prezidan an wi. On bagay pase nan zòn li an la, li gen ofis toupatou wi. Se sa t wòl senatè a wi. Depite a, se de pwojè de lwa tou wi. Se wòl yo sa wi. Depite pa la pou l bay kouran nan peyi non. Pou l bay pi kouran nan yon zòn non. Non, se pa wòl li non. Se majistra wi. M ap fè yon pale nan yon telefòn a yon moun, m ap tounen. Sa son djaz ki. La France spécial dédicace la pou tout fanatik konpa, wi. Wi. N ap fè yon ti dekont la, wi. Epi, 4, 3, 2, 1. Dwèt majik konpa. Sa s on djaz ki sexy. DJ Clemso. Manman, We are so excited to now have baby furniture from the most trusted brands in the industry. Cribs, changing tables, dividers, and more to deliver excellent quality, safety, and style. Welcome home, baby. Exclusively on AshleyHomeStore.com. Men tanbou si yo tande rasanble yo souple E lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin yo. DJ Will. Men tanbou si yo tande rasanble yo souple Gen lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin yo. Mezanmi m te prete mikwo a, m tounen ankò. Men tanbou si w tande rasanble yo souple gen lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin o. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? N ap salye zanmi pa nou an Wilfrid Brutus, Woody Lomera, e Tisha, mwen, Tisha Tayi Metellus. Bonswa la belle Tisha Tayi Metellus. Bonswa Bob, Bob Jean Baptiste. Bonswa le grand. Saint Jean Nickenson, bonswa. Bonswa Benson Cadet, zanmi pa nou baz radyo a. Smith Walker, Vixama, bonswa le grand Smith. Fritz Jean Joseph, bonswa mon grand. Marie Georges Anne, bonswa la belle. Merci d'être avec nous cet après-midi la belle. E manman radyo a, e zanmi radyo a, baz pa nou. Kim Miller, bonswa mesye, bonswa Kim Miller. Sony, Degouden. M ap renmen 50 kòb ou apa, m pa renmen afè degouden an non apa. Ok. Bay Ayiti yon ti chans mezanmi. Fò nou gen, fò nou, nou sanwont twòp. Li lè Ayiti mande yon ti chans. On peyi n ap fè, n ap fè, n ap kraze. Waw! Kè nou pa fè nou mal pou tèlman n ap toupizi yon peyi. Gama Joseph, bonswa. Kè nou pa fè nou mal pou jan n ap toupizi peyi Dayiti. Pitit nou ap etidye nan peyi etranje, n ap gade yon peyi kote ke lekòl ouvè, pa gen pesonn ki ka voye pitit yo lekòl. Gade depi avanyè la, grèv manch long nan yon peyi. Mezanmi, bay peyi a yon chans non mezanmi. Nou wè pòch nou senpleman, men nou pa wè peyi. Men nou gon pèp, nou gon pèp k ap soufri, yon peyi k ap dechire. Mezanmi, bay chans, bay chans a peyi a. Peyi a pa kapab ankò. Peyi a pa ka pran soufrans sa ankò. Li twòp. Ayiti, de jou an jou ou wè, se plis blofè k ap egziste, se plis nèg k ap wè pòch yo. Epi kote ke lè yo gen anbisyon konsa, yo vin avèg, yo mechan, yo pa wè pyès anyen, men se kòb yo wè, se pòch yo wè. Come on guys! Have mercy! Lèzetazini se yon gran peyi li ye se vre, li ba nou anpil opòtinite, men si nou te ka wè peyi nou tou, ranje peyi a, fè peyi a, lè sa blan t ap ba nou plis valè. E pa plis valè, li t ap ba nou valè paske nou pa gen. Si m di plis, se ke il existe la valeur, men nou, nous n'avons pas de valeur. Nous n'avons pas de respect aux yeux des gens. Paske yo pran nou pou des va-nu-pieds. Nan tout peyi nan mond lan, nan tout peyi sou planèt la, se nou menm ki pi mal wi, ki fè plis tenten wi, nan kòripsyon, nou nimewo 1 kòripsyon. Ki sa k pi mal la wi, nèg la ap fè kòripsyon an pou kiyès? Au profit d'un lòt peyi. L ap fè l au détriment de son pays pou l ede, pou l fè yon lòt peyi vin pi bon ke peyi pa l. W ap gade yon peyi kote ke ki vwazen w, ou pa bezwen pran lòt peyi kòm egzanp non. Sa k vwazen w nan, epi nèg la chen pou l pral mete kòb lakay peyi a ankò. Damn! Ou ka, ou ta pran pe kòb la, li pa ka itilize l nan peyi l lan, paske si l itilize l nan peyi l lan, li p ap bon. Paske l konnen aprè pouvwa a, fò l pati, fò l jete l. Kounye a l ap viv, ap achte gwo kay nan peyi etranje, gen anpil nan yo, anpil kòb pèdi nan peyi sa, anpil kòb. Gen anpil kòb ki pèdi nan Ozetazini, kote ke blan jele kòb sa, pa gen, yo pa ka pran, paske lè w fin mete l la, pa gen pwoblèm. W ap mete l, blan di welcome. Bank of America welcome. Bank Atlantic welcome. Chase, Wells Fargo. Come on, come, come, come guys. Vin envesti nan jaden papa nou. Kounye a kou pou yo pran kòb lan, blan mande nou ki travay n ap fè nan peyi sa, kòman nou fè pou nou gen kòb sa. Kounye a nou pa ka pwouve kote nou fè kòb sa. Nou pa ka fè yon jan pou nou pwouve kote nou jwenn ak kòb sa. Kounye a la, blan jele kòb la. Nou panse sa nòmal? Nou panse sa posib? Pou n ap gaspiye kòb konsa, epi sa pi rèd la kote nèg la sanwont, li pa kyè kòb sa pèdi. Kòb peyi l wi, kòb san pèp la wi, li vin envesti l, li vin, e pa li vin envesti l, li vin sere l nan yon bank, kote ke bank sa sezi kòb sa. Pa gen yon moun ki konnen konbyen kokobe t mouri lè dife pran nan ri dè Fonfò. Men, yo pran n avèk kè, avèk kouraj. Pèsonn pa konnen pil kòb sa, mas kòb sa ki pèdi nan peyi a. Mezanmi, li lè li tan pou nou konprann yon peyi se patrimwàn pa nou l ye. Ayiti, c'est notre chère patrie, notre cher pays. Mesye sa yo à l'instar de Dessalines, Toussaint, Pétion, Gabart, Mesye sa yo te vèse san yo, k apre lamò. Si mesye sa yo ta retounen viv, pou yo ta wè eta sa n ap jere eritaj ke yo te kite pou nou an? Oubyen paske nou pa t swe pou li, nou pa konn valè peyi an? On peyi chaje richès, on peyi t gen tout mwayen pou l viv, pou pèp li ta viv kankou moun, epi nou menm, n ap fè peyi sa vin devni kankou se on peyi ki se sa l fè l ap peye, kisa nou fè? Moun di se twòp maji, gad sa k pase Nassau Bahamas la la, il est bruit que m pa t tande li, men kòm selon les ouï-dire, Selon moun ki di, yo fè konnen gon pastè ki di se pèp ayisyen ki koz devas sa oubyen tranbleman de tè sa oubyen siklòn sa oubyen katastwòf sa pase nan lakou Bahamas. Come on! Poukisa? Paske tout kote nou pase n ap fè n ap fè moun wè kiyès nou ye. Poukisa nou pa met tèt ansanm? N ap pale, nou di an 86, peyi Dayiti pa t bon. Men m wè l pi mal. Poukisa nou pa pran nou pa pran konsyans? E sèl e se e sèl pi bèl moman wi peyi Dayiti te gen wi. 86 wi. Paske mwen j'étais petit à cette époque mais on peut dire oui à cette époque c'était une Haïti e se te yon Ayiti vrèman pwospè. Ayiti vrèman te gen wout, te gen elektrisite, te gen tout Tout, epi alepòk, Ayiti t ap komèse avèk lòt peyi. E poutèt sa, e menm lè sa a, ou t ap komèse avèk tout peyi, ou te ka fè pati de caricom. M je t'assure ke kounye a la yo mèt ta di caricom, y ap fèmen caricom poutèt ou menm paske ou pa pwodui. Tout, y ap konnen tout pitit peyi w yo, tout pitit peyi w yo ap kite peyi w lan pou y al viv lòt kote. Pou y al viv nan peyi sa yo paske lè yo fè caricom, caricom nan son, se kòmsi se son trete l ap fè pou yon echanj, tout peyi ki nan, ki gen paspò peyi sa, il fut un temps yo te deklare tout, yo ta t ap fè caricom nan, men yo te aksepte yo bloke l poutèt peyi Dayiti. Nou panse l bon? Bann sanwont. Pran konsyans. Pran konsyans, konn son peyi nou genyen, ann jere peyi a. On kote on bourik mouri, mare, se la l fè tout lòt bagay li bezwen. Men sepandan nou pa kab deplimen poul la konsa. N ap deplimen n, vin sere kòb yo, deplimen n, kite kòb la lakay la. N ap fè izin, n ap fè faktori, n ap fè wout, n ap fè mwayen ki si pou on pèp ka viv kan menm jan avèk moun. On peyi nan plen ventenyèm syèk sa, pa gen dlo, pa gen wout, pa gen elektrisite. Come on guys. Nou vwayaje, nou ka wè tout sa ki bon. N ap di m laboujwazi, kòmsi nou pa ka, kòmsi pou nou pa ka pran boujwa sa, pou nou di boujwa men sa k ap bon, men sa k p ap bon. Non boujwa, ton boujwa m p ap dakò pou m fè sa pou ou. M vwayaje, m wè tout sa ki bon nan tout lòt peyi, menm lè m ap ba w chans, men m p ap ba w chans pou ta fè peyi m nan pa ka gen kouran. Ou ka fè mache nwa w. Ou ka bay paske nan tout peyi gen mache nwa. Men w pa ka aksepte pou boujwa aksepte pa gen wout nan yon peyi. Pou boujwa aksepte pa gen elektrisite, elektrifikasyon an pa ka fèt paske boujwa pa dakò pou elektrisite a fonksyone. Ou dakò? Come on guys! Nou t pi mal, on se di ke les Ayisyen se entèlektyèl, Ayisyen al lekòl, kote n al lekòl sa? Nèg la lè l pale de mo fransè, li di w se franse, li pale fransè, l gen lespri. Pale fransè ankò yn fwa m ap redi l, m di nou sa ment fwa, pale fransè pa lang, pale fransè pa entèlijans. E pa sa di ou gen yon tèt byen fèt e byen plèn. Lè w se yon moun, se lè ou ka reflechi a brenn nan, ou ka reflechi pou peyi w, ou ka reflechi pou zanmi w, ou ka reflechi pou tandot, pou nenpòt moun ou genyen. Ou gen yon peyi, w ap kite l depafini, epi w tande nèg la ap di w, se pa, li pale fransè, li a la hauteur. Non! Epi pale yon lang pa di w ou gen hauteur. Se pou sa, valè moun ki pale fransè, valè moun ki pale anglè, valè moun ki pale espanyòl. Lang lan, se sa w gen nan tèt ou a wi, sa t anndan sèvo w a wi, sa w ka voye deyò a wi. Ou ka kominike, ou ka pataje l a moun, fè, mete tèt ansanm. Si, kot tèt ansanm nou gen la? Ayisyen se, Ayisyen entèlektyèl, kote nou entèlektyèl la? Nou entèlektyèl e pòch nou wè? Entèlektyèl sa pou pòch? Se paske w gen lespri tèlman, kounye a e pòch ou wè, Kounye a w gen lespri? Si se sa, oke, m pa gen pwoblèm. Se paske w gen kòb, oubyen paske w gen lespri, paske w gen lespri, ou met kòb ou o pwofi dèzot, m aprè la ou gen lespri, ou met kòb ou o pwofi pòch ou, o pwofi fanmi w, w ap kraze yon peyi, w ap fè kòripsyon, epi w se moun, wè peyi w lan. Mwen m pa nan politik non. Men mezanmi elas! On peyi ap kraze konsa? Pa gon moun ki di anyen pou peyi a? Pa gon moun ki pran konsyans? N ap kite peyi a depafini konsa? Poukisa nou pa di Jovenel rete pou 2020? An n ap siyen yon trete avè w. Men plim sa a, pim, rete pou 2020. 2020 sa a, swa mas oubyen avril oubyen jen m pa byen konnen, jiyè. Jiyè sa, nou menm n ap pran pouvwa. Pouvwa nou p ap bay pesonn li. N ap pran konsa, n ap pran yon gwoup moun, nou ba yon gwoup vyeya, nou bay jere pouvwa. Yon konsèy dè 3. Ilèvrè ke konstitisyon nou, m pa nan afè konstitisyon, m t ap kraze konstitisyon an. Konstitisyon an di nou t ap pran le jij le pli zansyen nan ki an kou de kasasyon byen ki an rele ankò pi wot enstans an Ayiti a. M pa sonje. M kwè kou de kasasyon, ya. Nou t ap pran youn nan pli ansyen jij yo. M pa t ap nan sa. M t ap pran konsèy dè 3, swa m t ap pran nan nenpòt jan nou panse pou peyi an. Nou t ap fè yon konsèy dè saj pou dirije peyi an. Apre sa, nou t ap chwazi de moun ki pou fè konstitiyan an, ki fè pati asanble konstitiyan an pou nou chita pou nou refè konstitisyon an. Men, se granmoun nèt, nou pa bezwen jèn moun. Paske jèn moun nan ap toujou panse, l ap toujou bezwen pouvwa, l pa vle fè travay o depi, o depi di, li p ap travay o pwofi di peyi. Paske l ap toujou bezwen konnen si l pran pouvwa, li pa vle pou bran lajistis mete men sou li. Nou t ap bay lajistis priyorite. E nou t ap aksepte, nou pa t ap aksepte menm jij fè kòripsyon. Jij la ta fè kòripsyon, nou t kounya la, nou ta pral, apre sa, nou ta pral panse pou nou fè de prizon, pou nou fè lekòl, pou nou fè bagay, pou nou mete peyi a an vòg. Nou ka fè sa. Gen kòb ki tonbe Ayiti. Ayiti gen mwayen pou Ayiti ta demare. Men nou tout la pa gen lòt anbisyon, se pòch nou nou wè. Se poutèt sa Ayiti pa kab on peyi. Denis Dieuveille, zanmi pa nou. Bonswa wi zanmi pa m. Patwon pa m. N ap salye pwofesè Denis Dieuveille ki branche nou live. N ap salye zanmi pa nou Vital Saintil k ap tout k ap koute nou, nou pa konn ki bò men de tout fason nou wè se on sipè branche radyo pa nou an. Fresnel Devalon, bonswa zanmi pa m baz radyo a. Nou manke w zanmi pa m. Se on ansyen de la radio. E Yoldy Antoine, bonsoir la belle Yoldy Antoine, Black te di un grand bonsoir. Merci d'être avec nous, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. N'oubliez pas, si vous êtes à peine branché, la radio que vous êtes en train d'écouter n'est autre que Radio Cosmos FM. Une radio des radios. M ap kite nou tande mizik sa. Sa k ap pase lakay n a voye di yo, oh, oh, oh. E wi, e wi, e wi, n ap salye zanmi pa nou Jenny Deveil, pwofesè Jenny Deveil k ap koute nou depi lakou Lauderhill. N ap salye zanmi nou Wisler, Wisler Cheridan k ap koute nou depi lakou Kabarè Duvaliervil. Zanmi pa nou e patizan pa nou, patnè pa nou, ki branche nou, ki apèn branche nou. Wisler Cheridan, Black la di w bonswa. Merci d'être avec nous cet après-midi. Et pourquoi pas un ancien de cette radio, un ancien de cette radio, en l'occurrence, mesye Frisnel Devalon, di Kabicha, zanmi pa nou, e zanmi pa m, e Frisnel Devalon, Black Hole te di un grand bonsoir. Merci d'être avec nous cet après-midi. C'est un privilège pour nous ke nou wè w an liy. Dizon, ey, sa fè nou plèzi, men an menm tan tou, sa kraze nou paske ou t ap bò kote nou la, oubyen ou t ap avè nou, ou t ap nan studio pa w lan, kote ke nou te konn evolye ansanm, sa fè bèl lirèt ke nou pa wè w, zanmi pa m, one love, e radyo a toujou gen lanmou pou ou, radyo a manke w, e Frisnel Devalon, pa bliye, Radyo Kòsmòs se radyo pa w, plas ou toujou egziste nan Radyo Kòsmòs, lè w vle retounen nan radyo pa w zanmi pa m, pa ezite paske radyo a renmen w anpil. E n ap kontinye, pa bliye n ap pale de koze peyi Dayiti, koze Dayiti, peyi Dayiti ki twouve l on sitiyasyon kote ke nou ka di se on madanm ki malad, se on madanm ki malad, madanm sa oubyen se on madanm ki pa gen chans, paske chak pitit li pran, yo pase l nan betiz, li pran nèg pasi pala, kote ke l ap chache lavi pou l ta wè si l ta jwenn yon pen kotidyen oubyen si l ta jwenn yon kichòy, men pa janm gen youn ki fè anyen pou li, tout gason pran l pase l nan betiz. N ap mande èske peyi Dayiti si se chans li pa genyen, oubyen menm jan yo konn di, èske se blan k ap dirije nou, oubyen si se sa n fè n ap peye? Ey! Si se yon pwoblèm nou genyen, an nou pale, an nou eseye konprann kote pwoblèm nan ye pou nou ka jere pwoblèm nan, paske ça ne peut pas aller comme ça. Paske dans un monde comme le nôtre, on peut dire, nou gen 200 konbyen tan endepandans. 200 konbyen tan endepandan. 200 konbyen tan endepandan sa, kote ke nou prale de mal en pire. De jou an jou, peyi nou ap kraze, de jou an jou, pitit nou ap pati, ap kite peyi yo, sa, kèlkeswa kote yo jwenn sou planèt la, kote yo jwenn nan, pou yo ta ale, yo prale paske peyi yo pa ofri yo anyen. E gouvènman pa nou yo, yo pran on sèl bagay, pran plèzi yo pou y ap envesti, pou y ap envesti kòb yo nan lòt peyi al sere. Kote ke dèfwa yo pèdi kòb sa yo, ki pa fè byen pou peyi a, tandiske si yo te vle jere peyi a, yo t ap jere l. Ankò yn fwa, konsèy pa mwen, kenbe Jovenel Moïse pou 2020, fè yon konsansis avèk li, fè l siyen yon papye, men kòm ilèbri ke diran lè jou ki vyèn, e l ap gen chans pou l al dirije pa dekrè, paske gen yon tyès, gen yon pati nan sena ki ta dwe gen eleksyon, e menm pou depite tou, kote ke pa gen chans, yo pa fè eleksyon, pa gen, dabò, konstitisyon nou an mande, faudrait-il ta gen konsèy elektoral pèmanan ki pa janm fèt. E si l t ap fèt, sa t ap fè l? Moun sa t ap fè l o pwofi de li menm. Kòm gon konstitisyon, ki yon konstitisyon ki pa vrèman gen de bagay ki ka ede peyi an, Men mwen m t ap mete konstitisyon sa a de kote, m t ap voye Jovenel ale an 2020, 2020 sa a, nou t ap pran yon konsèy dè saj, bay jere peyi an, kote ke nou t ap refè konstitisyon an nèt, men pa avèk jèn gason ki panse yo ka gen pouvwa, paske jèn gason jodi, jèn gason granmoun demen. Nou t ap pran granmoun nèt, vyeya. Nou t ap pran 3 moun ki pou dirije peyi a, 3 moun, youn pa konn lòt. Nou te ka pran menm jan konstitisyon an di an, nou pa gen pwoblèm, yon jij rete yon jij, men nou t ap fè sèt fwa si, nou t ap pran sa k pli ansyen, nou t ap pran youn ke pèp lan t ap jije ki t ap bon nan anndan an kou de kasasyon. E nou t ap chache nan lòt nan lòt kote yo, m pa di pastè paske m pa di kiyès m pa konnen. Men nou t ap chache lòt moun pou nou ta pran 3 gwoup, 3 yon konsèy nou t ap fè, nou t ap rele l konsèy dè saj. Epi kounye a la, nou t ap refè, ankò yon fwa m di nou, nou t ap fè yon asanble konstitiyan ki t ap chita pou travay pou siswa sèlman sou refòm konstitisyon an. E kòd penal nou yo tou, ni kòd penal, kòd sivil, pwosedi sivil, tout jan de bagay sa yo, an kòd riral, tout sa yo t ap refèt. Jodi a se lòm di dwa, ok Denis? Tout sa yo t ap refèt. Tout sa yo t ap refèt. Paske gen yon seri de lwa akayik ki gen nan konstitisyon nou an ki pa vrèman gen plas yo nan konstitisyon nou an. Paske 2021, nou nan venteyinyèm syèk, faudrait-il ke venteyinyèm syèk sa, nou chanje yon seri de bagay ki akayik, yon seri de bagay ansyen. Paske, dans un monde comme le nôtre, nou pa ka ale de mal en pis. Fò nou ap panse ki sa yon konstitisyon, ki sa, ki senatè, depite, se de moun ki la pou yo fè de pwojè de lwa, pou y ap panse de bagay ki nòmal pou yon peyi. Nou pa fè l. Nou pa fè anyen. Pa gen pyès bagay menm nou fè pou peyi a. Yon peyi pa gen anyen. Pa gen lekòl. Pa gen dlo potab. Pa gen wout. Come on guys. Epi lajan ap rantre. Lajan ap rantre chak jou. Kot lajan sa yo fè? W ap envesti? W ap envesti lajan? Oubyen w al sere lajan? Tandiske ou ta ka fè anpil bèl bagay pou peyi a? Ou ka vòlè. M pa pral di si w gen pouvwa pou w pa vòlè. M pa pral di si m gen pouvwa, m pa pral vòlè. M pa pral di Wisler Cheridan gen pouvwa l pa pral vòlè. M pa pral di Jenny Deveille si l gen pouvwa l pou l pa ka vòlè. Non! Li ka vòlè. Men l ap vòlè ap kote ke l ap vòlè pou l ka ede tèt li, men l ap ede peyi l. Paske nan tout peyi dimond, yo vòlè. Nan tout peyi dimond gen magouy. Men yo fè magouy o pwofi di peyi. Men pa o pwofi de pòch yo. Come on guys! Je le monde entier, le monde entier nou swiv, nou swiv de prè wi. Le monde entier nou swiv de prè. E ke mond lan ap swiv nou de prè, nou pa janm gen anyen kòm bòn choz ki vin nan tèt nou pou nou ta di nou gon peyi ki pran endepandans depi 1804 a nos jours. Nan k ap antre nan twou. Kote ke nou an swa, yo swadizan di, se sa m rayi avèk Ayisyen an. Lè Ayisyen an di w, l ap pale avèk ou, l di w se entèlektyèl. Li t al lekòl. Li t al lekòl, gad eta peyi l twouve l. Gad eta peyi l twouve l. Kankou yon nèg ki t al lekòl. Si w t al lekòl, pou peyi w nan eta sa? Ou t al lekòl? Ou t al lekòl vre? Pou peyi w nan eta sa? Oubyen e lekòl pa fè anyen pou nou? Dabò, ou pran nèg la, nèg la senatè, li pa gen pyès nivo entèlektyèl, pyès fòmasyon entèlektyèl. Dabò, pou mwen menm wi, pou yon nèg mwen menm m pa byen konnen, fò ta, m di ankò yon fwa, m di l ankò, fò ta pase nan yon inivèsite. M pa bezwen konn kisa ki disiplin ou t al pran anndan inivèsite a. Kisa ou al pran. Men fò, ban m di w sa, ou pa ka pran nenpòt ki pou mete yon senatè, ou pa ka pran nenpòt ki pou bay men majistra yon peyi. Ou pran yon nèg kankou Jenny Dieveille, ki te majistra lakay li, Lakou Sen Lwi. Ey! Se tip la, lè l ap pale avèk ou, ou wè il était à la hauteur de son tâche. Oui, il était à la hauteur de sa tâche. Men, mentenan, où sont les hommes de cerveau? Où sont-eux? Oubyen Ayiti kraze? Oubyen si se nou menm ki pèp ki nan peyi Dayiti ki pa bon, an nou bay dyaspora yon chans pou dyaspora pran desten peyi a an men. Menm admeton ke mesye, dènye mesye avan mesye Jovenel la la, se te yon dyaspora l te ye, an lokirans Michel Martelly, le président, l'ex président d'Haïti, an lokirans Michel Martelly, il était diaspora. Lè m di il était a, sa vle di ke lè l al okipe peyi Dayiti, se yon dyaspora l te ye. Sa l fè pou Ayiti? Anyen. Sa vle di ke, èske se yon pwoblèm nou manke yon kwomozom, ou di mwens, si se paske nou nwa, sa fè nou pa ka dirije? Paske m ka di majorite peyi nwa yo, menm m wè nèg sa sot mouri la, li kite anpil bagay pou peyi l, an nou ka di mesye sa konpliman. Bonswa Marie André Banor. Nou ka di mesye sa sot mouri la. E Wisner Cheridan ou mande m kilè nou an ond, nou an ond, pafwa nou pa gen yon lè men chak jou nou toujou an ond. Depi ou pran nou, depi ou mete nou nan sistèm ou an, depi nou an ond, w ap ka wè nou zanmi pa m. E n ap salye Man Toussaint zanmi pa nou, baz nou, baz radyo a. N ap salye Michel Philippe. N ap salye ankò zanmi nou Charly Love. Epi n ap di tout zanmi nou yo poze, nou just ap pale yon ti koze de peyi nou. Didier Africain, PDG radyo a, Blako te di bonswa. Ann kite nou tande mizik la. Mr. Fier. What, Mom? The clouds are turning. Konpa, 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 konpa. Nou tande youn? Nou tande youn k ap pale, li di w bagay sa pi lèd pase vant pase tèlman peyi nou an pa bon. On peyi ki te la perle des Antilles. Kounye a l tèlman lèd, gad eta l. Men pandansetan li gen pouvwa, tande wi, tande wi, pandansetan li gen pouvwa, kisa l fè? Byen antandi m di nou, son wol, son wol se de fè dè pwojè dè lwa. Se son wol. Li pa la pou l jere peyi vre. Konprann? Li pa la pou l fè lwa. Li pa la pou l, li pa la pou l ranje peyi. Li la pou l ranje peyi avèk lwa. Konprann? Li la pou l ranje, pou l fè lwa nan peyi a. Sa vle di ke pou l fè, pou l fè dè pwojè de lwa. Pwojè de lwa sa a pral jwenn laprezidans ki, si l posib, pou laprezidans aksepte pwojè de lwa sa a pou l devni lwa pou peyi a. Reno Joseph! Bonswa mon grand! Je crois que c'est notre dernière musique pour ce soir, car on va partir dans quelques minutes. Je vous dis merci à toutes et à tous d'avoir été des nôtres. Mon nom c'est bien Black, Black du Robinson. Je vous aime tous. On se reverra, on se verra demain, si Dieu voulant. Je vous aime. Allez, à la prochaine. Bye bye. Se alanvè bagay yo ye. Peyi a sal, li san sekirite. Kòman n ta vle pou touris yo vin Nou alanvè, èske ou menm ou la ou fè l dwat? Epi gen toujou, ok. Epi ou toujou gen, ou toujou gen blackout ou Ayiti? Tu veux danser toute la soirée? Ok, la DJ Fun. Alo? Ou tande m? Merci, merci, merci. Bonsoir. Bonne soirée, hein. Je vous aime tous. Bye. À demain, si Dieu voulant.